Fakilte Etnoloji, lendi 12 jen an, aprè yon derapaj ant dirijan fakilte an ak kèk etidyan. Daprè plizyè etidyan ki te sou plas pandan ensandi sa yo, zak sila poze akoz dwayen fakilte an ta pase machin sou yon etidyan. Pou te kapab retabli lòd ak pwoteje pèsonèl fakilte etnoloji, te gen plizyè ajan CIMO ki te fè entèvansyon yo avèk sapè ponpye pou te anpeche dife yo te fè plis dega. Toujou nan sijè sa, bò kote pa l, dwayen fakilte etnoloji an, Yves Blot, deklare li pa t konsyan li te pase sou etidyan an. Dayè, aprè dekana fakilte an te fin tanmen yon rankont ak konsèy etidyan fakilte a sou 4 etidyan konsèy inivèsite a te mete deyò, yon gwoup etidyan te anpeche pèsonèl fakilte a kite espas fakilte a. Dwayen an ki t ap reyaji toujou nan telefòn pou televizyon nasyonal fè konnen se li menm ki t al louvri baryè an pou pèmèt lòt responsab fakilte a sòti. Lè l ap sòti, li te santi machin li an monte sou yon bagay, men li pa t wè etidyan an. Ann swiv. Yo te fèmen baryè yo alenteryè. Mwen menm te mande pou ke, m te mande ke yo te chèche yon bòs ki te vin siye kat la, egal bòs la te vini. Bòs la siye kat la, epi kèlke tan aprè, mwen menm mwen parèt, se mwen ki ouvè baryè a pèsonèlman. Lè m ouvè baryè a, sa yo m pale avèk lòt vis dwayen yo, mwen di yo ke m ap pran devan pou m soti nan baryè a, yo menm y ap swiv mwen. Alò, dayè, m te deja menm di yo ke si etidyan yo kouche devan machin nan, la, m ap al lapolis. Egal, sesi di, egal, lè m ap soti nan fakilte a, defèt, pa t gen okenn moun ki te ni chita, ni kouche devan machin nan. Alò, sa a, bon, se te gen pawòl ki t ap pale, y ap boule w, sesi, sela, tout kalite pawòl ap pale, bon. Men, egal, m ap soti nan fakilte a kòm kawotchou ap boule nan kontèks de panik, epi apre, m pa t ka rete, epi apre sa, te tande, m tande yo bay bip anba machin nan. Egal, bon, m pa t konnen si se te yon wòch, li te ka yon kawotchou, nenpòt sa l te kapab ye a, epi apre sa, mwen m ale. Epi se apre sa m tande ke gen yon ansanm de lòbèy ki pete nan fakilte a, kòmkwa ke yo ensandye machin vis dwayen akademik la, okontrè, misye pran anpil kout wòch. Vis dwayen akademik la, epi apre sa vis dwayen a la rechèch la, ou genyen responsab depatman metriz an antwopoloji sosyal la, epi kontab administratè a, sa vle di ke 4 machin sa yo sanse boule. Non, pa t gen okenn etidyan ki te kouche devan machin lè m ap soti. Lè devan machin nan te lib. Dayè, mwen m te di lòt vis dwayen yo, mwen, si yo kouche, gad n ap kanpe, n ap al rele lapolis. Alò, lè konsyaman pou m pa monte sou moun, men se sa vle di ke kounye a, si se misye ki foure tèt li anba machin nan, etsetera, tout sa. Se yon lòt kote, men m di w lè m ap soti, m pa wè, men lè m ap soti, pa t gen moun ki te kouche ni devan machin nan, ni menm chita devan machin nan. Bon, depi yè nou, direksyon inivèsite a pran priz an chaj de li menm. Bon, menm si se yon èks etidyan, oubyen se yon etidyan ekspilse li ye, ebyen, se yon ansyen etidyan, ebyen, men de tout fason, gon dimansyon imèn, gon priz an chaj ki sanse fèt. Lòt enfòmasyon, gen Fondasyon Ansyen Sen Lwi Gonzag yo ki anonse òganizasyon yon jounen pou kolekte san nan lokal lekòl lan nan Dèlma 31, samdi 17 jen k ap vini la. Aktivite sa k ap reyalize nan tèt kole ak Kwa Wouj Ayisyèn fèt nan lide pou ankouraje popilasyon an bay san pou sove lavi moun anndan peyi a. Doktè Marie Marcelle Corin ak Amiral Saint-Fort se youn apre lòt direktè egzekitif Kwa Wouj Ayisyèn ak prezidan Fondasyon Ansyen Sen Lwi Gonzag yo. Ann swiv yon ekstrè. Nou nan kad sa a, fondasyon an di n ap òganize chak 6 mwa aktivite sa a. E n ap fè l, petèt nou gen yon akò de prensip avèk Lakwa Wouj, pwotokòl dakò a se 3 zan, epi ki renouvlab, sètènman nou prale odela de 3 zan. E nou di nou p ap rete nan Repiblik Pòtoprens. Nou prale tout kote ke frè yo gen antèn, tout kote nou jwenn dot patenè ki prè a resevwa nou, ki prè a fè wout la ansanm avè n nan sans sa. Paske lide se pou nou konsyantize la relèv sitou, la jenès, n ap pale de la, jodi an la nou gen prè de 40, 50 pousan popilasyon ki minimòm, ki petèt an desa de 25 an, 30 an. Donk sa vle di ke meton ou jwenn 15 pousan ladan, l ap ede Lakwa Wouj kouvri bezwen li e nou menm pou atenn objektif nou. Paske objektif lan se pa jwenn 150 pochèt la sèlman, se ale odela menm atenn 600 a 400, petèt 1000, 1500 pochèt pa ane. Sa, donk, voici l'idée, donk se poukwa nou pale de pérénité. Nou menm nou di ke nou prale opreyavan, nou pa vle tounen ponpye pou n etenn dife. An nou pwoaktif, an nou gade ki jan n ka sipòte estrikti ke rele Lakwa Wouj la, ki pou atenn, ki pou pèmèt li atenn objektif ogmante kapasite stokaj de san. Objectif de la Croix-Rouge haïtienne, c'est d'arriver à couvrir les besoins. Et les besoins en sang se situent autour de 60 000 et poches par an. Et pour cette année, l'objectif, c'est au moins d'arriver à collecter 40 000 poches pour l'année. Et donc, si maintenant on a des institutions qui travaillent avec nous pour assurer un approvisionnement quotidien d'au moins 150 poches, donc nous pensons que nous pourrons ensemble atteindre cet objectif-là. Parce que notre objectif, c'est de couvrir les besoins ensemble pour la population. Yon enfòmasyon ki pote kè kontan, madi 13 jen an mennen Odette Roy Fombrun 100tyèm anivèsè ki konsidere tankou trezò nasyonal. Odette Roy Fombrun konsakre yon bon pati nan vi l nan edikasyon ak defann dwa moun. Li se an menm tan pwofesè, istoryèn ak ekriven, kote li patisipe nan redaksyon divès dokiman, ladan yo Konstitisyon ayisyèn nan ak divès ouvraj tankou Manyèl enstriksyon sivik ak moral. Odette Roy Fombrun fèt nan Pòtoprens nan dat 13 jen lane 1917. Li marye ak Marcel Fombrun epi li se manman 5 pitit, 3 fi ak 2 gason. Sal Nouvèl TNH ap swete l yon bon rekòt kafe ankò. Ann swiv yon ekstrè nan mikwo TNH. Se yon jou vrèman emouvan e pou mwen, m pa janm konnen si m ta rive 100 tan tout bon. Lè m leve maten an, enben, Yvonne, ma gouvernante qui est là, qui est toujours avec moi, li ouvri pòt la e an chantan, e li vin nan chanm mwen an chantan, li ouvri pòt la pou di m bòn fèt, bòn fèt, bòn fèt, li chante. Alò m santi kè m bat kontan. Mwen ouvri jounen m dans la joie. Mesaj mwen jodi a, m ap redi l pou nou tout. M rele prezidan de la repiblik la, senatè ak depite Lartibonit yo, men kado fèt mwen m mande, kado fèt mwen, mete an plas, mete, kòmanse bèl chemen touristik, istorik ki lan depatman de l'Artibonite. Y annik mete l start li, y ap wè kòman kantite kantite bagay pral mache, richès yo la, nou p ap tande moun ap pale mizè ankò. Y annik start li, y ap pral fè moun gran satisfaksyon. M a wè ke dinamizasyon depatman ke m ap mande fè, ki plen richès, dinamizasyon depatman, yo kab kòmande dinamizasyon depatman Lartibonit la, y annik start sirkwi touristik la ki fòmidab, avèk plen evènman istorik, avèk plen bagay. Touris ap vide, tout Ayisyen ap prale chemen touris sa yo, dyaspora ap vini, answit etranje va vini, men dabò Ayisyen pral wè sa zansèt yo fè, men chemen an. Vwala, se ak anpil plezi n ap swete Madam Fombrun yon joyeux anniversaire, li menm ki se yon trezò nasyonal. Nan aktyalite yo, lòt bò dlo, n ap fè konnen gen yon moun mouri epi yon dizèn lòt ki blese nan yon tranbleman de tè magnitude 6.1 ki frape zile grèk lan lendi 12 jen an. Otorite yo te mete tant an plas pou ebèje sinistre yo. Tant, padon, an plas pou ebèje sinistre yo. Ann swiv. Tè a tranble lendi 12 jen an sou zile Lesbos, nan peyi Lagrès. Visra se zòn ki plis frape nan tranblemanntè sa. Tranblemanntè sa ki gen yon mayitid 6.1 lakoz yon moun pèdi lavi l epi yon dizèn lòt blese. Lame grèk la mobilize epi kòmanse tabli tant pou loje sinistre yo. Pifò ansyen konstriksyon Visra detwi nan tranblemanntè a. Abitan Visra ki te toujou bay migran ak refijye sipò yo pandan 2 dènye ane sa yo, nan bezwen rekonstriksyon pou kounye a. Mèsi Betty. N ap rapousuiv pou n di gen yon dizèn moun ki disparèt lendi 12 jen an aprè efondreman yon batiman 7 etaj nan peyi Kenya. Otorite kenyan yo te rive evakye rapid rapid moun ki te nan batiman sa pou evite plis dega. Ann swiv ansanm. Aprè efondreman kay 7 etaj sa nan vil Nairobi, ki se kapital Kenya, sou kontinan Afrik la, otorite yo pa bay yon bilan egzak sou kantite moun ki ta viktim nan dram sa, kote anviwon yon dizèn moun disparèt. Daprè temwanyaj moun nan popilasyon an, yo te konstate kay la te fisire plizyè kote anvan li tonbe, sa ki te pote otorite lokal yo pran desizyon pou fè moun ki abite nan kay la kite li. Desizyon sa pèmèt mwens moun pèdi lavi yo nan efondreman an. Plizyè kay kraze dènye ane sa yo nan plizyè vil peyi Kenya. Materyo konstriksyon move kalite ak konstriksyon ki pa respekte règ jeni sivil yo ta responsab destriksyon kay sa yo. E pou n fini, n ap fè konnen gen ansyen prezidan Panama, Ricardo Martinelli, ki jwenn arestasyon l madi 13 jen an aprè entèwogasyon l ayè lendi swa nan Miami. Ricardo Martinelli gen akizasyon koripsyon ki peze sou do l, epi kòm moun ki t ap espyone manm opozisyon yo nan moman li te sou pouvwa a. Ansyen prezidan Ricardo Martinelli ki gen 65 an, pou kounye a.